Bonjou mezanmi, bonjou, e mwen salye nou maten an. M swete ke tout moun nou trè byen e m panse tout bagay ale trè byen pou nou. E osi ke m panse nou te reveye an byen. Donk maten an m vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. Donk konsènan e ou menm ki toujou ap swiv chanèl la, donk ki se yon jèn, donk ki ta renmen jwe enstriman, donk ou ka toujou pa ezite e kontakte nou an prive oubyen lese yon mesaj anba chanèl la, ok. Donk nou toujou prè e disponib pou sa, e nou ap fè w konnen ke nou menm nou gen yon enstitisyon de mizik. Alò, nou vle ke ou menm ki enterese a sa, donk an pwofite e opòtinite yo, e se vrèman enpòtan, se vrèman sipè. Donk nou bay dè kou a tout nivo, ok. Donk an pou kwakè elèv. Kit moun nan, donk li potko konn anyen nan mizik ditou, kit li se yon elèv avanse, donk nou gen kou a tout nivo pou tout jan de elèv. Dakò, e mes chers amis. Donk e ankò e an pasan, e jodi an pa bliye ke se samdi li ye, e m ap swete nou yon bon samdi. Donk ou menm ki gen yon aktivite ou konn fè nan jou samdi sa, kontinye fè li. Donk ou menm ki pa gen aktivite ke ou konn fè nan jou samdi a, donk se repoze ou konn repoze, repoze, soyez prudent. E nan ti vlog sa, e mwen pwofite pou m di nou, donk fè anpil pridans paske yon wikenn ret yon wikenn nan tout peyi di mond, men wikenn nan pa mande tou pou w twò presipite ladan l yon fason pou w pa koze de zaksidan. Dakò mes chers amis? Donk se sa mwen te pote pou nou nan ti vlog sa jodi a, e m swete ke ou menm ki enterese e ki vle jwe youn nan enstriman ki fè pati mizik yo, e m panse ke ou pap ezite rantre an kontak ansanm avèk Guilmy Maestro Hilaire. Donk n ap rete tann ou, e bon samdi tout moun, pòte nou byen, ke Dye kouvri nou anba gras li, ke Bondye beni nou. E m panse ke se sa jodi a mwen te deside fè ti pale sa ansanm avèk nou sou chanèl la. E semèn pwochèn pou nou kontinye ansanm avèk answit nesesè yo. Se te zanmi pa w, MT Guilmy ou ankò Guilmy Maestro Hilaire. E m toujou di nou, se sa fè m di ou menm ki vle sipòte nou sou Facebook tou, pa ezite pase sou Face lan. Just klike Guilmy Maestro Hilaire, w ap jwenn nou. Nou gon chanèl ki pou tit e The New Way Guitar with Jesus. Depi w klike sa an anglè, The New Way Guitar with Jesus, w ap jwenn nou. Epi w ap wè chanèl la gen yon foto gita sou li. Donk w ap ka abòne ansanm avèk chanèl la, w ap ka ban nou sipò ou pou nou kontinye ansanm avèk travay la ansanm. Tchaw tchaw tout moun, bon samdi. A la semèn pwochèn pou nou kontinye ansanm avèk travay yo. Se te zanmi w, frè w, MT Guilmy ou ankò Guilmy Maestro Hilaire.